So m tèlman sezi, bagay serye. M pa ta panse bagay sa menm non frè. Yo, bagay serye nèg, m pa konn kilè n ap wè la non menn, paske m gen anpil aktivite. Yo bro, I am calling you back. M ap rele w, m ap rele w back. Bonswa. Salut, kòman w ye? Byen. Ou anfòm? Wi, tout bagay ok nan valiz la. Serye, ou kwè tout bagay nan sa? Tout bagay nan sa. Jan m te wè l la. Jan w te jwenn la, konsa la soti. Ebyen, ok, mèsi. So, m ap rele w. Yeah. Sa ka fè isi? Serye, fò m ta tou tcheke nèg mwen an la menm pou m eksplike misye, montre misye tout bagay. Nèg ban m tcheke misye nan baz yo anba, paske m pa ka pa anba. Wi, alo cheri, kòman w ye? Oh, men fanm nan mesye. Frè m! Atann, m ap fè yon apèl la. Ak ki la baz la? Kòman sa ye? Talè cheri, m ap rele w. Oh, m pa t sou nan apèl la non nèg. Sa ki gen kòman sa ye? Nou la, nou poze nou menn. Yo, monchè, m la nèg. M poze m bon, ou konnen bagay yo pa tèlman. Yo, ou menm tcheke la nèg. Wè, m ap vini anba la, m di ban m tou tcheke w la paske m gentan konnen la ou pa ka pa la. E la ou toujou pran ti plezi. Bon, la m te ye, apèn m travèse la pou m te ka pran apèl mwen la. Si yon ti jan bagay menn. M pa konprann Ayiti non menn. Monchè, bagay serye nèg. Yo, ou pa konprann Ayiti menm nan lòt peyi nou poko ale. Ban m di w yon bagay menn. Wè la, ou pa ta imajine w kisa k nan valiz sa la. Non, ou poko di. Yo, m fè 250 mil goud. Manti! M genyen nan bòlèt frè. Nan bòlèt ou fè l menm? 250 mil goud. Ah non. Bondye releve w atè a menm. Yo, bagay serye, menm mwen m pa ta panse sa non nèg. Se, m pap ba w manti, m pral fè cheve, m pral achte bèl rad yo, m pral anfòm menn. Yo, m tèlman santi m. M swete w siksè menn, men m pa swete w gate lajan w avèk fanm. Monchè, yo, n ap travay, n ap travay, nou pral travay, dayè se kòb n ap fè, fè kòb. N ap travay, m p ap ret anpil non. Yo, m p ap ret anpil, frè m. M kontan sa, men ou pa t ka ban m boul sa menn. Yo, e pa fòt mwen monchè. Yo, yèswa menn, yèswa grann mwen vini l ban m sa, m di sa pa ka pa bon, m annik parèt maten an la m lage l. Yo, m touye moun nèg. Yo frè m, m lakay la tande. Pa gen pwoblèm frè m nan. Ya. Oh, gad on kòb misye fè mesye, 200 mil goud. Ah non. Ah, ou wè la? M pa ka, fòk m ta di sa Loudjie sa, men. Paske misye gon pwoblèm, lè m ap jwe bòlèt mwen, l ap ban m pwoblèm. Lè y ap moute sou mwen la, m pa fè kòb, m pa anyen. Fòk m di misye sa. M pa ka fè anyen, m pa ka fè yon vire men mesye. Pwojè bloke nan men m la, m pa wè sa m ta fè la. Oh, yo, sa Loudjie. Oh. Sa k ap fèt la menm? Nou poze, ou pa menm pa pran brase men. Kòman sa ye? Ah, nou la, nou poze frè. Nou k ap bay bri la, wi menn. Bon, sa kòman m ap di? Wè, ou gen pwoblèm lè m ap jwe bòlèt mwen. W ap ban m pwoblèm, ou pa vle jwe bòlèt. Non nèg, gon patnè m la menn ki fè 250 mil goud. 250 mil goud. M sezi menn. Ki patnè? Mastè menn, patnè ki rele Mastè. Mastè, Mastè, Mastè. Ki Mastè? M konnen w ap mache ak plizyè nèg. Yo, ti patnè wo. Li gen koulè, yon ti jòn menn, li klè menn. Ya. Yo, m sezi menn, 250 mil goud. Yo, mwen m pral lage m nan bòlèt la nèt. Yon ti patnè wo. Wi. 250 mil goud? Kyèt! Kisa m pral fè a tout kòb sa? Mwen menm, misye ap met bagay nan men w la. Nan men 5000 goud la pou mwen pa te ki. Kanmenm li pa ka pa jere menm. Sa pa chalè non frè. Ya. Pale. Li konnen sa te wè zanmi w fon bèy yo mete w okouran e paske li konnen se sèl ou ki zanmi w wap nan mache bèy. Wè sa m di w la. M pa sonje konèt misye men. Non m pa konn misye non. Ou konnen m pa ka kenbe w. Ebyen ok, li pa pwoblèm bro. Pa gen danje. Ebyen m tou lage wi men. Yo li pa chalè. Ya. Shit. Mastè, mastè. 250 mil goud. Mastè a nou ye la.